amours, bienvenue sou chanèl Princess Menise. M ap pwofite remèsye tout moun ki gentan abòne avèk chanèl lan, ou menm ki poko fè sa, kisa w ap tann? M ap envite w pran kèk minit senpleman pou abòne avèk chanèl lan, w ap peze bouton s'abonner, epi w ap wè yon ti klòch ki parèt, w ap peze ti klòch lan, w ap retire l sou pèsonalize, w ap mete l sou tout. Depi w fin mete l sou tout, ou kòrèk guys. Jodi an mwen vini avèk yon bèl videyo kote anpil moun toujou enkyè de sa, yo toujou ap di kòman moun fè jere relasyon a distans. Yo pa yo pap kapab jere yon relasyon konsa, yo lè yo anvi bo, lè yo anvi fè sèks, lè yo anvi fè whatever bagay lan, yo pa kapab jwenn moun nan pou yo fè l. Jodi an mwen vin di nou li fasil, gen de prensip, si ou mete prensip yo an aplikasyon, w ap wè relasyon lan se yon bèl relasyon li ye, men fòk ou mete prensip yo kòm baz relasyon, paske ou pa pre moun nan, ou pa konn sa moun nan ap fè, men si w gen prensip yo, youn konprann lòt. M panse si ou gen yon relasyon, moun nan pa pre w, ou pa mete dyalòg kòm baz relasyon an, ebyen pa gen relasyon. Toujou ap pale ansanm avèk moun nan, toujou bezwen konnen sa moun nan ap fè, toujou konnen aktivite li, toujou ap pale avè l. Men si w gen yon relasyon, w ap fè 2, 3, 4 jou, nou pa janm pale, nou pa janm ap dyaloge cheri, kisa w renmen, kisa w pa renmen, kòman w ta vle relasyon nou ye. M pa di relasyon an pa solid, men gen yon feblès, gen yon tou vid nan relasyon an. Paske nou pa pre, nou pa pre, se dyalòg ki pou kenbe relasyon an. Fò nou toujou ap dyaloge, fò nou toujou an kontak, fò nou toujou anvi tande lòt, ok? Sa ka rive, W ap rele moun nan telefòn ou pa jwenn li, men fò w enkyè, tanzantan ou dwe konnen kisa moun nan ap fè. Dyalòg lan se nimewo 1 pou yon bon relasyon a distans. Dezyèm bagay lan m kapab di w se konfyans. Nan yon relasyon a distans, si pa gen konfyans, pa gen relasyon. Si ou pa ka fè fi a konfyans, fi a menm pa ka fè ou konfyans, m mèt di ou pa gen relasyon. Tandiske nou pa pre, mwen pa konn sa w ap fè, moun nan tou pa konnen kisa m ap fè. Ou wè kòman relasyon an ye la. Fò gen konfyans, fò nou youn kwè nan lòt. Ah! Sa yo di m de princess lan, se pa sa l ye vrèman. Fò m konnen, fò w konnen kisa mennaj ou ka fè. Fò w konnen kisa madanm ou ka fè. Te mèt yo di w souvan aparans toujou twonpe. Ya. Fò w konnen kisa moun nan ap fè. Fò w fè moun nan konfyans nan tout entegralite l, ok. Te mèt se manti l ap ba ou. Te mèt li gen lòt fanm se vre. Te mèt li gen lòt nèg se vre. Men ou dwe kwè nan moun ou renmen an. Tanke sa, kòman relasyon nou pral ye? No! Dezyèm bagay lan se konfyans. Twazyèm bagay lan se jalouzi. Kòman nou kapab jere emosyon sa? Pa gen moun ki pa jalou pou moun yo renmen. Ok? Tout nèg jalou pou fanm yo, tout fanm jalou pou nèg yo. Si moun nan pa jalou pou li, se ke li pa renmen l. Mes amours, fò nou kontwole jalouzi. Li ka pa t pre telefòn nan, epi telefòn nan sone, men akoz mwen gen, mwen tèlman jalouz, epi m gentan ap joure, m gentan di se avèk lòt fanm li ye, mwen gentan ap di nèg sa a se yon vakabon, m gentan ap di l anpil betiz. No! Fò nou kontwole jalouzi nou. Fò nou pa kite jalouzi an pote nou ale. Wi mwen konnen mwen pa pre mennaj mwen. Wi mennaj mwen konnen l pa pre m. Men, se pa tout bagay pou gentan ap joure moun nan, ou gentan ap di l betiz, o se a lòt nèg li ye, se avèk lòt fanm li ye. Moun nan ka pa pre, li pa vle Telefòn li se pòtab, se vre, men l pa ka esklav telefòn nan, kòmsi tanzantan pou ap jwenn li nan telefòn, pou telefòn nan ret nan men l la. No. Fò nou kontwole jalouzi nou, fò nou pa kite nenpòt ti bagay mete diskisyon antre nou menm. Nenpòt ti griyen dan epi moun nan gentan, nenpòt ti bagay moun nan gentan fache, li gentan ap rele, ap di betiz, no! Relasyon pa konsa. Se pa senpleman relasyon a long distans. Nenpòt relasyon an, fò nou kontwole jalouzi an. Fò nou pa kite jalouzi pote nou ale, ok? Fò nou pa kite jalouzi pote nou ale, epi nou kapab di moun nan nenpòt betiz, no! Kontwole sa yo pou mwen. Panse si nou mete bagay sa yo an aplikasyon, nou kontwole jalouzi nou, ou gen konfyans avèk moun ou renmen an, epi dyalòg ou. Kisa k manke nan relasyon ankò? Gen yon lòt bagay mwen te dwe mete l avan tout bagay, se koulye a m sonje. Se mete Bondye okouran de relasyon lan. Ah Bondye mwen pa pre, mwen pa pre mennaj mwen, mennaj mwen pa pre m. Men kontwole mennaj mwen pou mwen, chak tout kote l ale kontwole l pou mwen. Ya, se li menm ki nimewo 1 an. Mete Bondye okouran de relasyon lan. Wi Bondye mwen pa pre mennaj mwen, wi mennaj mwen kapab gen anvi. Ya, l ap gen anvi paske l gen san nan li menm. Ya, ni fi ni gason tou 2 ap gen anvi. Si m pral di mennaj mwen m pa gen anvi, èske l ap kwè m? Li p ap kwè m. Men, mete Bondye okouran de sa n ap fè an, an lè anvi sa yo vini, pou n pa gen ide fè yon lòt bagay. Ok? Lè ou anvi fè bagay sa yo, pou pa gen ide al jwenn yon lòt patenè, pou pa gen yon ide al jwenn yon lòt fi, pou twonpe mennaj ou. Mete Bondye okouran de sa. Aprann konnen, senkyèm bagay lan se aprann konnen moun ki nan vi w lan. Ou pa dwe renmen avèk yon moun epi ou pa konn kiyès li ye, ou pa konn kisa l ka fè, ou pa konnen si yo di w yo wè l tèl kote pou w pa ka di non mennaj mwen p ap la. Se aprann konnen moun ki nan vi w lan, paske li pa pre w, li byen lwen ansanm avèk ou, jodi a l kapab di w li kouche epi l pa kouche vre, jodi a l kapab di w l al nan travay epi l pa al nan travay vre, se yon lòt bagay l al regle. Aprann konnen moun ki nan vi nou an. Mwen pa kwè gen moun ki pral renmen avèk yon moun ke l pa konn anyen de moun nan, l pa konn ki aktivite moun nan, ki stil de moun moun nan ye, kisa moun nan ka fè, kisa moun nan pa ka fè. Fò nou konnen mennaj nou, fò nou konnen madanm nou, fò nou konnen mari nou, ok? Fò nou aprann konnen moun ki nan vi nou an. Kisa ankò mwen pa di, se... Gen yon bagay ki vrèman enpòtan nan relasyon a distans. Tout sa w ap fè mete moun nan okouran de li menm. Ya, te mèt li pa pre w. Toujou mete nan tèt ou, moun nan ansanm avè w, ok? Toujou mete nan tèt ou, tout sa w ap fè, mennaj mwen ansanm avè m, mari m ansanm avè m, madanm mwen ansanm avèk mwen, Toujou mete l nan lespri w, moun nan bò kote w. Si w pa mete moun nan bò kote w, m sorry pou ou. Kòman w pral jere relasyon lan, yon lòt patenè, yon lòt jèn demwazèl ap vin bò kote w. W ap bliye moun ki, w ap bliye mennaj ou an, w ap bliye si w gen madanm, w ap bliye si w gen mari. Paske lespri w pa konekte avèk moun ki nan vi w lan. Fò nou toujou konekte, fò nou toujou kòmsi ou wè moun nan bò kote w. W ap dòmi, ou santi moun nan bò kote w tou. Ya. Toujou konnen sa moun nan ap fè. Toujou mete mennaj ou okouran. A cheri, jodi a m ap sòti. Jodi a mwen pral tèl kote, m pral regle yon bagay. Ya. Sa k fè m di w nan tout sa w ap fè fò w mete moun nan okouran. Pafwa yon moun kapab wè w nan yon lari oubyen moun nan wè w nan yon biwo. Epi ou pa menm konnen si moun sa se zanmi mennaj ou oubyen zanmi mari w. Epi li di, ah m te wè mennaj ou an nan tèl biwo wi. Lè sa a, Pral gen jalouzi, pral gen pale anpil. Oh, ou te al nan tèl kote, ou t al kote nèg ou, ou pa t di m, ou pa t vle m konnen. Men si w mete moun nan okouran, whatever sa yon moun ta di l li te wè w tèl kote, l ap gentan di, an, entèl te di m konsa, l ap sòti. Entèl te gentan mete m okouran de sa. Lè sa, li pa pwoblèm. Gen yon dènye bagay nou toujou inyore. Fi yo renmen fè sa, gason yo renmen fè sa lè y ap jere yon relasyon a distans. Se kisa li ye? Mezanmi, moun ki renmen pran tripotay. Ou pa ka genyen mennaj ou pou kwè nan yon moun pase l. Whatever sa moun nan di w lan, ou gentan aksepte wi li fè l vre, wi ou gentan moute sou li. Gen anpil relasyon ki kraze a distans. Se moun wi, bouch moun wi ki fè yo kraze. Yo pa menm bezwen konnen, yo pa menm bezwen konnen kisa w t al fè nan tèl andwa. Yo pa menm bezwen konnen kisa w al regle avèk moun yo w ap pale a, kisa moun nan ye pou ou, kisa w ap di avèk moun nan. Ebyen, mennaj ou, mari ou oubyen madanm ou ki renmen, ki renmen tripotay, E zòt konnen ke mari w, madanm ou renmen tripotay? Ok, m ap kraze relasyon sa. M pral met bouch mwen nan relasyon an. Li rele moun nan nan telefòn, li di mi tèl pawòl, mi sa m wè madanm ou ap fè, mi sa m wè mennaj ou ap fè. Ou menm ki pa genyen yon bon, ou pa tèlman renmen panse, ou renmen tripotay, ebyen ou gentan kouri relasyon kraze. Whatever sa moun nan diw ou gentan fè zen avèl relasyon kraze san ke ou pa gen prèv. Ou pa gen prèv de sa moun nan di an. Mwen pa di si yon moun diw yon pawòl pou pa mennen ankèt de li menm. Ya, yon moun ka vin dim yon pawòl de mennaj mwen. Ok, merci. Map mennen ankèt de sa moun nan di an pou mwen. Si yon bagay ki pa gen sans, sa m fè pou li? M pa bezwen konnen anyen. Sak pi bèl nan relasyon a distans lan? Mes amours, sak pi bèl nan relasyon long distans? Pa bezwen konnen anyen de moun nan. Pa bezwen mande, pa bezwen enfòmasyon, pa mande ankèt, pa bezwen konnen, tout sa w pa konnen, ou alèz. Men lè w ap mande enfòmasyon, lè w ap mande enfòmasyon, pwoblèm, pwoblèm tèt ou kòmanse w ap panse, a ban m fè sesi, si l gen lòt nèg, fò m gen lòt fanm mwen tou, si l gen lòt fanm, fò m gen lòt nèg mwen tou. Lè sa, relasyon an kòmanse kraze, relasyon an pa solid ankò, paske vin genyen yon twou vid nan relasyon nou, akoz entèl ap bay pawòl de relasyon. Fò nou jere sa byen, nou pa bezwen konnen sa k ap pase, pa chèche konnen. Gen fi ki renmen Mete bagay sou telefòn, gen gason ki renmen fè sa. Mete bagay sou telefòn pou kapab konnen kisa mennaj ou ap fè, kisa mennaj ou pa fè. No! Se yon pwoblèm li ye, pito pa konnen. Pito pa konnen, lè sa, relasyon w ap byen mache, p ap gen okenn dout nan relasyon w. Ou pa bezwen konnen, gen de bagay ou pa bezwen chèche konnen. Tout sa w ap chèche konnen, li pral vin ba w yon pwoblèm. Ok? Li pral vin ba w yon pwoblèm de relasyon. Jere relasyon nou yo byen. Relasyon a distans. Yon bèl relasyon. Si gen dyalòg, si gen konfyans, nou jere emosyon jalouzi nou, nou mete tout sa n ap fè, nou konekte, lespri nou toujou konekte ansanm, epi nou mete Bondye okouran nan relasyon nou. Nou pa bezwen tripotay, nou pa bezwen moun, moun pa bezwen vin di nou de mennaj nou, de madanm nou, whatever, whatever kote ou te wè l la, ou pa bezwen vin di m, ou pa bezwen vin di l. Lè sa a, m panse n ap rive lwen nan relasyon nou yo. Relasyon a distans pa pwoblèm, men se konnen kòman pou jere relasyon lan. M ap di mèsi avèk tout moun ki gade videyo an jis koulye a. M ap di mèsi avèk tout moun ki gade videyo an rive kote m ye la. M ap envite w pataje videyo an pou kapab jwenn pi bèl bagay sou chanèl lan. Epi, ou kapab ekri m nan kòmantè di.